M te sot apèn m sot fè yon ti tripotay pou yon nèg la. M pral tcheke l pou m wè si m ap jwenn yon ti kòb pou m pot ba ou. Enben ale non, m ap tann ou. Epi gade, m ap tou pase pran m tande. Pwa kisa? Pwa kisa? Adan kòb la avèk pwa la. Ale, ale, m ap tann kòb la. Mache fè tripotay avèk mwen la, depi ou ban m lajan pou m. La, sa w menm vin esplike w la. Ou konnen Chedou te mennen m nan afè kou anglè a, afè lekòl la. Men kounye a Chedou pwopoze m yon pisin. Oh, nan moman chalè sa ou jwenn yon pisin ou pa ale? Ah, m pa renmen pisin. Pou li m pa renmen wi. Oh, jan l fè cho la ou jwenn yon pisin pitit ou pa ale. Nan ti moman sa la, pitit ou jwenn yon pisin w ap t ap byen bon wi. Sitou si w jwenn yon pisin yon nèg k ap ba w byè, epi tou nèg la ap manyen w. L ap bon wi. Bon, m pa viv de bagay sa yo. Nan moman la, se kou anglè a ki te pi enterese m. Se sa k fè se a kou anglè a m te pi enterese. Nan ki bò nou ye? Nan peyi a, cheri. Nan peyi a. Mwen menm avè w gon relasyon? M panse sa wi. Ou panse sa. Mwen menm ou panse sa. M oblije. Men se pa sa. M oblije di sa paske bon m pa ka wè w. Mwen ki pa ka wè w oubyen ou menm ki pa ka wè m? Men cheri, ou konn lakay mwen, ou konn kote w ap wè m. Ok. Sa w fè atò? Ou pa konnen depi w pa wè m se a Nixon m ye? A Nixon ou ye? Yeah. Nixon ki mennaj ou oubyen madanm ou kounya m pa konnen. M pa di sa men m panse ke depi w pa wè m, ou ka chache konn kot mennaj ou ye. Chèche konn kote w ye a. Ou gen yon kote fiks ou ye? Tout kote pou m chèche wè w. Mande zanmi w yo pou ou, yo pa wè w. E kòmsi se yon moun ou bliye, kòmsi m pa egziste pou ou. Konnen timid ou timid wi, depi nan tan m konnen w timid wi Jenny. Antouka, ou ta sipoze w al nan pisin nan, w al pran ti plezi bagay sa yo, apre sa ou konnen w ap toujou al nan kou an, bagay sa yo lekòl ou ye, fò w enjoy ou tou machè. Bon, e renmen m pa tèlman renmen pisin la. Ou konnen w pa renmen l men yon lè fò w abitye ansanm avè l, pa ka rete tout lasent jounen w rete anndan yon kay, fò w menyen ri a sou ou tou. Ok, ok, kòm ou di m, ou konvenk mwen, cheri konvenk mwen, m prale, pa gen pwoblèm. Cheri e konn ou ye, ou pa cheri, ou pa wè ki mal li te nan sa, ou ka al ansanm avè l. Bon, m prale. Lè m wè avèk cheri m ap di l m dakò paske m te di m ap panse sou sa avan. Ebyen ok cheri, antouka, ou se tou al nan pisin nan, al menyen rilaks ou, enjoy. Ou te pa tou ale. Ebyen ok, m te kontan wè w wi. Pa bliye sa m di w la fò w fè l wi. Wi, m fè sa. Ebyen ok dakò. Babay. M pa konn ki kote m ap jwenn ou pou m ta chèche w. So, m pa wè w. Kot tan m yo? Kot. Bon cheri, se yon ti erè ki pase. Yon ti erè nan kisa? W pa konnen m bezwen afeksyon, m bezwen lanmou, m bezwen tout sa yo. E m bezwen kòb tou. Bon kounya, tout bagay ke ou pa t jwenn nan mwen, m panse ke ou pral jwenn li kounya. Kijan w ap jere sa? M ap jere sa, cheri, e pa mari w ki di m. Mari m ki di m? Wi. Ou pa kwè nan mwen? Se pa kwè m pa kwè nan ou non. Men kisa w kwè kounya? Nan kisa m kwè kounya? Paul ou e kòmsi m wè se yon moun, e paske w kwaze avè m, kòmsi se yon moun ki sou presyon, ou jis chwazi yon paul ou ban m kenbe. Se pa vre cheri, pa di bagay konsa, vin jwenn mari m. Vin jwenn mari m? Bonjou. Yon bagay m vin esplike w la wi. Alye la, kouman w gen bagay pou esplike m mwen? Konnen kòlèz mwen ye depi byen lontan, m pa ka pran pou sa men. Si w gen ti zen pou ban mwen, ban m zen non pitit, ou konnen m renmen zen. Pitit, èske w sonje ti gason dènyèman m te montre w la? Wi. Sa m te di w m te renmen fason l bagay sa yo, li fèk vin ret nan zòn nan. Se pa ti gason m konn tande ap rele BV a? Li menm. Sa t gen? Avan yè li tonm ansanm avèk zanmi m nan konsa, n ap mache, men li rele zanmi m nan. M panse e mwen l t ap rele, se zanmi m nan li rele. Zanmi m nan menm kite m kanpe nan solèy la menm, l al jwenn li. Lè m wè m kanpe nan solèy la twòp, m nève m al kote l. M di l kijan fè l kite m kanpe nan solèy lan, epi li menm li vin pale. M poko fin fèmen bouch mwen konsa, m vin wè l ap bay ti gason an nimewo telefòn. Cheri, sa m tande w k ap vole dèyè seriz la? a gen madanm li, e toujou konsa li ye. Krisla manman. Ou pa konn ki kote m nan? Gad figi w. Alèz ou te twò alèz. Menm jan a figi w, bon e ou ki t ap bay tripotay. Kounya la e pa bicha ale. Bicha ale, m konnen l ale, men ou ki t ap bay tripotay. Ou fè l ale. Gou la, gade, gade. Gade. Enben w ap toujou jwenn pou bay tripotay, l ap toujou. Ou te mèt kenbe l pou ou. Gade l. Gade l, sa m genyen. Kòman nou ye konsa nou menm fanm? Vire m men mwen, sa m genyen. Nou menm fanm, kòman nou ye konsa? Nèg la ap okipe w, men nèg la ap travay di, hein? L ap travay di menn pou l okipe w menn kounya la. Sa w konnen m vle fè kounya pou mwen? M vle w ede m pou m wè kijan m ta pran nèg la nan men l pase sa, kote l wè, kote l pral avè m? Hehe, e pa renmen w di w renmen nèg la? Renmen m renmen l. Epi tou. M pa wè kijan pou m rive sou li. Rive sou nèg la menn, sa k pase? Nèg la e pou ou pou l ye menn, ki bagay pou zanmi w ap di m nan la baz? Mache m pa wè kijan pou m rive sou li menn. Konnen l fèk vin ret nan zòn nan, èske w wè l ap fè sans? M ta kite de twa jou pase. Mache pran nèg sou li. Mache pran nèg sou li. Nèg li panse l te ka jere yon fanm tankou m sèl? Ey gade, e pa tout kò ap di sa yo. Gade eskòp figi w, E pa tout kè, sa figi m genyen. Gade. Ou menm djòb ou a pap fèt ankò, ou pap jwenn kòb ankò paske se peye l te konn peye yo. Gad zèl sandal ou. Lè l te la ou te gen bèl sandal. Gade pou w wè. Lè l te la ou te konn gen bèl sandal. E pa vre, ou menm ki pap touche ankò. Wè mayo k sou ou a pa janm chanje l. M panse si l te la ou tap gentan Non, pa antre nan vi prive m. Pa antre nan vi prive m. Non, fò m antre. Fò m antre. Pa antre nan vi prive m. E si yo pran lanmou? Li te deja bay nimewo telefòn deja menn. Anben nap jere yon plan pou rive sou nèg la menn ki bagay ou ap vin di e pou ou poul ye wi baz e nan deplamen pou nèg sa ye wi menn. Fè vit jere sa anvan yo pran lanmou baz epi tou menm si yo ta pran lanmou nap degaje nou nou pran nèg la menn ki bagay sa. Mwen pase sa sa map gade a la pa ka anba nèg m wè a non. Nan men poul ye baz se sa m konnen li te di. Pa an danje non. Antoulèka m wè e pale w anvi pale la, banm vire do m kite w la. E pa pale, nou fout pa bon twòp nou menm fanm. Nèg la fout fè tout sak bay menn pou l okipe w menn. Tout sak posib menn, nèg la grangou wi menn. Ah monchè nèg pa anfòm menm baz. Anpil pwoblèm menm. Pwoblèm menm. Kòman lap gen pwoblèm nan peyi? M bezwen kraze ti fanm m tap di w anba l konsa e poko janm ka kraze l toujou. E map ba Chedou kòb mwen m poko jwenn okenn enfòmasyon toujou. Mwen m pa m fon poze nan bagay vi lari a menm. Sa pase menm? M di w m fon poze nan bagay vi lari a menm. Vi sa a yon bagay ki fasil. Mwen ban m pawòl mwen. Bon, Wood m bay Wood vag. Bon, ou kraze mennaj toujou menm. Ah, m bal vag monchè, lap peye, lap plenyen di mari gen se lòt bò. M ap retounen ak ti mennaj mwen an menm. Sa vle di wap retounen avèk ti mennaj ki se ex ou m konnen m te konnen an. Ah, bon e li, bon e li k moun pa m lan menn. Frèt! Ah, frè sa rèd. M gentan wè l la, m gentan pale tout bagay, bay ti frè tout bagay wi menn. Oh wi bay bay flè. Oh oh! Ah monchè. Bon lòt semèn e bag wap tande m bay. Ou pa ka fè game player menm. Ah m baz. M fè lach. Ou fè lach? M fè lach. M pa kwè tou fò. Aye, yo, lari a pa gen anyen ladan frè m. Wè ou menm si te ka jwenn yon ti yon moun, ou poze w bagay, li t ap pi bon pou ou. Yo, baz. M chanje a fanm kraze fanm anba l anlè l. Ah! Cho pou kraze pou kraze. Yo moun map ba Chedou pwòp mwen, map envesti nan relasyon m poko abite a. Baz, sonje m di w konsa, retire kò w nan bagay vi la. Wè si m tap bay vag, m pa tap janm ba Chedou kòb pou l peye kou anglè, pou l mennen mwen kou anglè. Talè w tande w nan lari a la, son kouzin ou, son sè w pran bagay, mwen m poze a bagay sa tande frè m. M ap bay vag, m ap fè. Yo, mwen, m di w, m poze avè sa, va. Men, asou se te timoun. Sonje. Bon, gad yon tenten mwen, kote w soti? Voye w, voye w menm ti gason. On jòf m sot pran devan la. Kounya la, on moun k ap benyen, kounya la m panse ou menm, kounya la m ba w on ti tap, epi tou. Poukisa w fache la? Ah, bèl bebe. Ou sot pran jòf e sou mwen w bezwen eseye l? Ah, bebe, poukisa w fache a la? Sou dènye moun ou rive, ou bout sou mwen, tande. Ou bout sou mwen. Di m bout sou li. Oh, mezanmi, on bagay n t ap chache nan syèl la, wi, m jwenn li atè. Pou rekonsilye, kraze w pral kraze. Ey, gon lòt bagay. Flanbe apre rekonsilyasyon pi dous ke tout flanbe. Ou wè sa tou, papa. Degaje w tounen ak ti ex ou tou, papa. Talè w tande w pran fanm nan. Pa respire nan eta sa. Pa respire nan eta sa. Kaka mesye, fanm sa fòm krazel kanmenm fòm chanje, fòm kraze fanm nan avan. M sipoze avèk ex, se pa moun menm non, m sipoze avèk ex mwen menm. M bout sou ou vre cheri. Dat sa m chache anlè wi. M jwenn li a. Wè mwen menm, dènye moun.